Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa, men jodi a mwen vini avèk yon nouvèl resèt pou nou, kote ke nou pral itilize sitwon avèk bikabonat, ke se swa sitwon jòn oubyen sitwon vè. Answit, bikabonat pou nou kapab eklèsi anba kou nou. Ou konn wè gen de moun, vizaj yo yon koulè, anba kou yo yon koulè, dèyè kou yo sitou. Dèyè kou moun nan toujou nwa, hood li konn nwa, oubyen antre janm li yo, oubyen jenou l, oubyen do pye l, do men l, kèlkeswa pati nan kò ki nwa la ou bezwen eklèsi, kisa w ap fè? W ap pran yon ti kiyè bikabonat, w ap pran yon demi sitwon, oubyen ou gen dwa pran yon sitwon, ou mete yon gwo kiyè bikabonat, pe enpòt kantite ke w ap itilize a, paske se ou menm ki konnen nan ki pati nan kò ou pral itilize l. W ap prepare yon kantite de bikabonat ak sitwon. W ap melanje yo ansanm, w ap prepare yon pat avèk li. Answit, lè w fin byen melanje l, w ap aplike l nan pati ke ou bezwen eklèsi an. Answit, w ap kite l fè yon 15, 20, 30 minit, sa depan de ou menm. Answit, ou retire l. Men li preferab pou w fè tretman sa lannwit, paske si ou fin fè l, ou al soti nan lari a, fòk ou ta pase yon pwotektè solè sou ou, krèm solè, kòmsi pou pa ta ka, pou solèy la pa te ka rive sou ou. Sinon, li preferab pou w fè l lannwit, konsa ou lib pou w fè l a nenpòt lè, a nenpòt ki lè nan nwit lan, ou kapab fè l, ke se swa avan w dòmi oubyen depi solèy la kouche, ou lib pou fè l. Pa bliye, tretman sa yo, fòk nou fè yo regilyèman pou nou kapab jwenn bon rezilta. 3 fwa pa semèn, 2 fwa pa semèn, men toujou fè l chak semèn jiskaske w jwenn rezilta ke w t ap tann nan. Pa bliye like, pa bliye abòne, pa.